Gen mizik pou manman, li gen mizik pou Copa America, li gen mizik pou seleksyon nasyonal la, li gen mizik M fè a Rocky James m fè a Rocky James lan, ki se M poko pare. Nou gen anpil mizik pou moun ki di nou pa fè mizik. M prale dirèkteman nan sa Carel fè a. Mezanmi men pwoblèm Carel avèk les jumeaux. M repranl pou nou ankò. An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix ki titre Replenl. Ki ki pran imaj la mwen? Mezanmi tout moun gade pou n wè. Èske se mwen ki pa bon oubyen èske se Carel k ap spekile? An 2017 nou fè yon mizik avèk Tony Mix. La sosyete, gade pou n wè sa nou wè la. Nou wè, de preferans lè n fini n ap poste l. M ap poste sa men nou wè anlè a Show Carel la. Nou wè Show Carel la? Anba a m ap montre nou sa l ye. Anba a nou wè 40 107 view. Bon m eksplike nou. M ap poste l aprè. Bon m eksplike nou detay sa. An 2017 nou fè yon mizik avèk Tony Mix kote ke te gen Ti Joe Zeni ki fè byen pase avèk Tony Mix tou nan menm vakans lan. Pou nou valorize travay on moun, m ap tou ba nou sa kòm konsèy, pa panse se on moun ki pral voye w deyò. Fè 1 pou tèt ou avan moun vin fè 2 avè w. Paske, m gon bagay m renmen di, Lamann pa tonbe ankò, pa tann moun fè pou ou, Labib di yon moun parese pa dwe manje. Wè men nou? Menm pa pou m bare nen m pou m bwè dlo santi. Men m se pou m travay, pou m avanse, pou m fè m. Se pou m pran sant dlo santi a. Pran sant dlo santi a pou m avanse. An 2017, wè menm sa m sot montre nou la, li pral sibi yon bòykotaj nan men Carel. Mezanmi mizik la rele Replen l. Nou fè l avèk Tony Mix. 2017. M respekte Ti Joe Zeni, se yon nèg petèt tout moun pa konnen ki bay Les Jumeaux anpil respè. Li fè byen pase avèk Tony Mix nan menm vakans lan. Nou menm 2 ti vagabon sa yo, tankou l di a, men m te konvèti tèt mwen an 2 ti entèlijan. Kòm li di se 2 ti vagabon nou ye, pa gen pwoblèm. Bondye te konvèti nou an 2 ti David. Donk, 2 ti David. Ebyen, mizik sa ki rele Replen la, videyo klipe, mwen rele Carel, mwen di Carel m ap ba w primè sou show Carel la pou w lage videyo a pou nou. Se yon bagay, li pa t isi, li pa t Ayiti lè sa. Li pa t Ayiti. Nou fè anpil efò, nou fè anpil efò, nou fè anpil efò nan videyo sa. Men nou tèlman pa vle l pase mal, nou rele Carel, nou di Carel, poste videyo a pou nou, poutèt pou mesaj yo ka pase, pou vakans nou ka bèl. Kisa Carel fè mezanmi? Li rele yon moun, li pa t Ayiti, li rele yon moun pou poste l pou nou. Nan biwo l la, pou poste l pou nou. Mezanmi wè bagay sa? Se ak dlo nan je pou m ta di nou li. Men jodi a la m se gason, m ap mete kouraj pou m pale avè nou. Ti Joe Zeni soti byen pase. Nan 3 jou, li Carel poste l pou li, li fè 15 mil view. Les Jumeaux vote pa l la bay Carel a menm Tony Mix lan, li fè 40 mil view nan 8 è tan. Kisa Carel fè daprè ou menm? Li delete li. Gade m byen nan je. Carel, ou delete li. Ok, ou fin gade nou jan ye? Ok. Nou met vit. Carel, ou delete li sou show Carel la. Wi m respekte w, se platfòm ou, ou fè sa w vle avè l. Men. Nou pa t fache. M pa t fache. Nou, sa fè n pa t fache. Eskize Chouki, depi 3 zan. M pa t fache non, m pa fè anyen. Sa nou wè k rive a, se fòm nan. Ann al nan ofon. Sa se sou lafòm, nou wè videyo a pataje, Carel ap fè lèd, pa fè sa. Carel ou wè m pa janm kwè nan gwo platfòm. M jis kwè nan pise gaye. On moun ki kwè se moun k ap vin fè pou ou, m pa gen pwoblèm. Moun ka toujou fè pou ou. Men fè pou tèt ou dabò. Fè 1. Fè 1, y ap fè 2 pou ou. Ann pwolonje. Ann pwolonje. Kounye a, pati Dieuxzeni an soti, m kwè, nan mèkredi. Egzakteman. Pa nou an pral soti nan vandredi. Mèkredi, jedi, vandredi, pati Dieuxzeni an fè 15 mil view. Lè n al pot pa nou an nan vandredi, Carel pa t isi, l rele nou. Li fè nou bay li nan Radio One pou li. Pa nou an fè 40 mil view nan 8 èdtan. Mezanmi. Nan pita, bò zòn 8 è, Carel delete li. Tout moun ap rele m, mezanmi, sa k pase la Les Jumeaux? Apa Carel, jan m te renmen mizik sa. Sa k fè nou te gentan genyen sa m sot montre w la? Se paske nou te bezwen. Nou kwè nan achiv. Nan achiv. Tande, tankou moun yo di, nou te bezwen fè ti djòlè pou n di nan 8 èdtan. Nou fè nan 8 èdtan, nou fè 40 000 views sou yon Men nou pa t janm panse si l pral sèvi nou jodi a la. Ok. Brèf. Carel gen yon pwoblèm avèk les jumeaux, li pa janm, li pa janm, nou menm nou pa nan ipokrizi. Epi ban m di w sa k fè Carel delete li. Nou pa t ap konn sa. Se yon ti mennaj Ti Djo genyen, podyab Ti Djo ap pale l pa janm konnen si ti mennaj la ap tande. Tande byen sa m ap di a wi. Tande byen sa m ap di a. Li di, Yo Carel, m pa konprann bwòdè, m pa konprann bwòdè. Sa k pase konsa? On vakans, epi nèg yo fè on bagay ki se replen l k ap file tèren konsa. Epi m fè byen, m fè byen pase. Ou konnen depi lòt la, an tèm de chif, depi on mizik gen plis bagay kon lòt, e li yo pral valorize, e li pral an valè. Carel delete li. Carel delete li. Fout. Sa vle di, menm ou menm k ap di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Gade gwosè bagay ou fè. Ok? Ou menm ki di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Men sa Carel te di nou ki fè l delete li. Carel ban nou kòm sa, avan n te konnen, avan ti dam nan te vin di nou sa, men sa Carel te ban nou kòm ekskiz. Carel di, yo, nou met mizik la se motherfucker, motherfucker, motherfucker. Li di konsa. Kite m pran ti plezi mwen. Motherfucker m di wi. Li di non se blan ki swiv paj li. Y ap repost li. Y ap repost. Yo oblije delete li. Nou vin plwaye, nou di, oh Sonson, nou anraje vre. Èske sa l di a se vre oubyen sa k pase? Ok? E m gen prèv 40 000 view a la. M pa t pran l paske m te konnen jodi a m ta pral di nou sa non. M pa t ap janm di nou sa tou. Se paske gen anpil moun ki konnen lè jou m pa fè mizik, gen anpil moun ki konnen ke nou pa sibi nan biznis sa. Ok. Ann pwolonje. Kounya la, lè sa fin pase 3 zan de sla. Nou an 2017 sa te pase, an 2017 sa te pase, an 2020 an la. Nou chwazi pliye tout bagaj. Nou fè 2019 a 2020 poze. N ap swiv fonksyonman moun, n ap swiv kijan moun yo ap reyaji nan biznis lan, n ap swiv tout bagay. Men mezanmi, Carel Pèd, m pral repase videyo la talè pou ou, pou nou fè yon ti koreksyon ansanm. On moun ki gen pitit, èske se konsa w ap bare jèn? On moun ki gen pitit, ou vle pitit ou evolye. Sitou se ayisyèn yo ye. Se pitit fi ou genyen. Èske ou ka ap bare jèn konsa? Èske pitit ou yo ka fonksyone nan yon peyi ki vid? Ki vid. Sa m ap mande, m ap mande moun tounen. Ban m mande nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Pou nou t vini avèk sa ki pase a nan videyo a. Paske gen yon bann moun la se sa y ap tann. Èske sa Carel di yo vrè? Èske se 2 ti vagabon? Wi, nou ka 2 ti vagabon. Men, sepandan, yo p ap di nou vòlè, yo p ap di nou masisi. M garanti w sa. Garanti w sa. Apre bagay replen an k fin pase a, Carel toujou gon mit nan tèt li, pa gen anyen ou fè ki de mal ki kache. Tout sa w fè, depi se sou tè w fè l, w ap peye l. 2020 an, nou pral tande kanaval Lè Jimo a ki gen pou tit Twòp bon grenn kale. Mwen pa site okenn sponsò nan kanaval mwen, mwen gen yon rezon pou sa. Dayè, Lè Jimo, Ministè de la Culture, Ministè du Commerce, tout moun nèt avèk m gen patant mwen ajou, ajou, an 2020 an la, Lè Jimo gen patant li, atansyon, se yon gwoup, konnen Carel ap di pa gen okenn moun ki konnen nou, enben pandan yo pa konnen nou, anpil moun yo konnen tou, pa janm mete tèt yo legal. Nou menm nou legalize tèt nou paske nou konnen nou pa janm fè anyen ki dezòd. Oky James, kisa l ye? Se yon atis, se yon sipèsta, se yon moun ke anpil Ayisyen dwe valorize, dwe respekte. Sa k fè m site non Oky James, se paske gen yon bagay ki fè m mal nan videyo misye fè. Nan pòs misye fè jodi a. Nan pòs misye fè a. Ou di Oky James envite sipriz. Sipriz. Mezanmi, ban m repran pou nou ankò. Yon moun ki konn abitye vin lakay ou, ou pa ba l otorizasyon pou l frape, oubyen pa konn frape, lè l antre san frape, m pa kwè w ka fache. Paske nan emisyon w, mesye la se lakay nou. La se lakay nou. Antre jan n vle. Men nou menm ki konnen, Kiki rale tèks sa m. An, Carel lage l, Carel tweet li.